Ansanm avèk nou, avan n kòmanse menm, kòman w rele? Mwen rele Jean Henrique Nista Neymar. Jean? Henrique Nista Neymar. Monchè, ou gen gwo non wi menn. Wi. E èske papa w se yon moun ki te fanatik foutbòl ki fè non sa l ba ou? Wi. Ok, depi kilè ou menm w ap jwe boul? M ap jwe boul depi a. M vin nan klèb la avè 7 an. Ah ok, kounye a ki laj ou genyen? M gen 13 an. Ok, donk depi nan vant ou renmen foutbòl menn? Wi. Ok, donk ki wòl ou jwe menm nan ekip sa? Ki plas ou? Demi. Ok, donk ou renmen foutbòl anpil, donk kisa ou foutbòl reprezante pou ou nan vi w? Reprezante yon gwo bagay pou mwen. Tankou? Li ka fè m gen kòb. Ok, ok, se enteresan. Men sa rive ke ou pa t gen difikilte pou w t adapte w pandan w ap jwe foutbòl? Ou pa t gen difikilte? Non. Donk, tout sa kotch la mande pou fè, ou fè l alèz, san pwoblèm? Wi. Ok. Mentnan, kijan kòmsi lòt jwè nan ekip la wè w menm? Yo wè m bon. Yo wè w bon? Wi. E tankou ki jwè ou ta renmen ye? Cristiano. Donk se li menm ki modèl ou? Wi. Donk ou fè anpil gòl? Ok. Donk ki mesaj ou panse ou kapab kite pou jèn jwè parèy ou, kotch ou, kisa ou panse ou kapab di yo? M ap di jèn jwè parèy mwen yo pou yo travay, pou yo travay pou yo ka devni yon bagay nan sosyete a. Kotch la, tout kotch yo m ap di yo mèsi anpil. Si se pa nou, nou pa t ap konn jwe. Donk, se sa ou t ap di yo? Wi. Ebyen, ok, men, raple nou non ankò. Jean Henrique Nista Neymar. Ebyen, ok, men, se yon plezi, nou te kontan gen w nan mikwo nou, men. Wi. Antanke kotch adjwen, kisa ou panse ou kapab di nou davantaj de ekip sa a? Bon, anfèt, m salye tout moun ki ap tande emisyon sa. Bon, sa ke m te kapab di, mwen vin nan klèb la, sa ke m vin fè, se paske m se yon ti jèn, m ap viv Akayè, yon pakèt moun ki konnen m sou non Prévilus Fulbert. Mwen se coach adjwen Passion. Bon, travay mwen e misyon pa m se pou m travay e fè Akayè avanse o nivo foutbòl. Pou ti jèn ki vle avanse yo, o nivo foutbòl, pou yo kapab vin antrene avèk Passion e pou yo travay plis. Paske se misyon m sa pou m ede jèn yo avanse avèk foutbòl la. Ok. Donk, klèb sa a, donk li sitiye li egzakteman nan Robert. Donk, Koujòl. Koujòl. Koujòl Robert. Koujòl Robert, ok. Donk, klèb sa a, li reyini jèn ki soti diferan kote, tankou? Nan bouk, Koujòl, tout kote nèt nou resevwa moun. Ou mèt te sot Senta, Monwi, tout kote nèt, depi w kapab vin antrene. E avantaj nou genyen, nou bay avantaj avèk klèb Pasyon sa. Ou vin antrene, ou pa bezwen yon kòb chak mwa pou w vin antrene. So, sèlman ou annik enskri pou 1000 goud, epi m panse y ap ba w ekipman, epi w vin jwe nòmal, epi pou w reprezante klèb la. Nòmal, lojik. Men, sèt, ou montre ke an tèm de mwayen pou yon moun vini nan klèb la, donk m panse kanmenm se ankò privilejye, donk yon moun ki pa peye pa mwa. Men, mentnan, ki prensip ki reji pou yon moun kapab entegre klèb sa? Bon, premye prensip ki etabli pou klèb sa, bon, o nivo foutbòl klèb sa, nou etabli yon prensip kategori 10 jiska 13, fòk ou al lekòl pou kapab nan klèb sa, jiska daj sa yo. Men, pou 13 jiska plis, fòk omwen pou w pa ta lekòl, fòk ou ta gen plis ke 22 zan. Ou konprann? Sa ka rive, nou konprann gen jèn, yo pa pouse yo al lekòl e genyen tou ki pa gen mwayen pou pèmèt yo kontinye avèk lekòl la. E nou menm tou, nou pa gen mwayen, ase mwayen tou, pou nou ta pèmèt yo, pou nou ta ba yo, pou yo te ka reprann lekòl yo. Poutèt sa, nou etabli yon prensip, si w gen 22 zan, 21 an tou, ou kapab vin nan klèb la. Men, omwen fòk ou rive nan NS 3 oswa segond pou w kapab fè klèb sa. Paske, foutbòl, li mache ansanm avèk edikasyon an tou. Ou konprann? Sa vle di, fòk ou nòmal, fòk ou al lekòl pou w kapab patisipe nan klèb sa. E m ap di tout moun tou, ou menm k ap tande emisyon sa, depi se Akayè w ap viv, ou pa bezwen pil kòb pou w entegre klèb Pasyon sa. E nou bay yon pakèt jèn. N ap eseye fè yon pakèt jèn al fè staj lòt kote, kote lòt lekòl foutbòl yo pa fè. E n ap fè gwo apèl pou yo tou, pou yo te ka jwenn chans yo, pou yo te ka reprezante klèb Passion an o nivo Akayè nan foutbòl la. Enteresan, Coach Wilbert. Mentnan, nou konnen ke vakans pral rive, kisa nou menm antanke dirijan nou di tèt nou nan lekòl foutbòl Passion? Bon, etan done ke pou vakans lan, jan ke peyi a ye a e Akayè ye a, nou menm nan staf dirijan yo e coach yo, nou chwazi pou n fè yon chanpyona. Chanpyona ke nou chwazi pou n fè a, tout moun konnen l e depi ou sou rezo sosyo a tou, w ap toujou tande yo pale w de Wobè, chanpyona Wobè, depi w se moun Akayè ou pa ka pa konn chanpyona Wobè Kal. Ou konprann? Pou vakans lan, m kwè ke ap gen yon chanpyona, ou kapab pase vin enskri. Ou kapab pase vin enskri, mete yon ekip. E se youn nan pi bèl chanpyona tou ki fèt nan Akayè a. Donk, Coach Wilbert, m panse ke nou enpe di prèske tout. E, men jis avan ke nou ale, kisa nou vize avèk lekòl sa pa bò isit? Bon, sa ke nou vize pou jèn yo e lekòl foutbòl la, se kreye yon mwayen e kreye yon fason tou pou nou ede jèn yo. Ou konprann sa ke sa rive, nou fè yon fason, nou pa mande jèn, kenn jèn pou l peye lekòl foutbòl sa. Chak mwa, aprè gen lekòl foutbòl ki fè l. Men nou menm, nou kreye fason an tou, nou mete materyèl, nou mete kèk bagay pou nèg yo antrene, w ap wè jan y ap antrene, nòmal, byen bèl, byen klere. Ou konprann? Sa vle di nou kreye yon fason pou tout nèg vin antrene nòmal e pou toujou pwòp tou. Sa ke m ap di jèn Akayè k ap tande m, depi w se jèn Akayè, ou renmen foutbòl, m ta renmen ke ou vin travay ansanm ak klèb Passion an. Paske majorite nèg k ap jwe chanpyona premye divizyon yo la kounya, se de nèg 17 an jiska 20, 23 zan. Ou konprann? M mèt di w prèske klèb yo ankò, yo pa jwe a granmoun ankò. Ou menm ki se jèn, vin bay chans ou, vin tante chans ou. Ou pa janm konn lavi, pa di w dekouraje. Ou konn jwe foutbòl, pa di w dekouraje, m p ap vini, foutbòl pa bay anyen. M ta renmen wè klèb sa pou m wè majorite nèg Akayè yo e nèg ki kapab yo tou e moun lòt kote tou vin entegre nan klèb sa.